Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay. Batay avèk sistèm peze souse sa a, se yon batay, se tankou se jan nan labib nou wè se David k ap goumen ak Golyat. Si Bondye pa deyò ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans, m tou di nou sa. E nou menm, si nou pa ouvè je nou, ouvè zòrèy nou pou nou konprann pafwa kantite mansonj fo pwofèt ap bay nan radyo ak televizyon isit, pou nou wè nan ki twou pou yo konn ap mennen nou. Kòman pou n ta soti nou chwazi yon moun ki sot nan mitan nou, nou vote l, epi jodi a, nou gade nou wè moun sa se li ki yon dyab. Nou pa t janm poze tèt nou kesyon sou sa. Sistèm peze souse a dyabolize m. On grenn rezon, paske m vin di bagay yo pa ka kontinye fèt menm jan ankò. Se pou sèl sa. Paske m rive anndan Bank Nasyonal Kredi, m pran 3 milyon dola pou m prete nou. Èske nou te ka, moun tankou nou te ka prete 3 milyon dola nan BNC? Yo t ap mande nou Batistè Desalin, Kristòf, Tousen, Kapwa, nou menm la. Kounye a, nou prete 3 milyon dola, n achte angrè nou, ak lajan nou, dayè m di sa yè. Angrè ke minis lan pral pale talè pou eksplike ke angrè ki sibvansyone sa se bagay leta. Men nou menm, e se sa m t ap preche a, nou menm koperativ yo, se biznis prive nou, koperativ la ye. N achte angrè nou, nou itilize angrè nou e nou pou n peye kòb la. Sa vle di, se sa yo ki mete m nan sitiyasyon kote prezidan si, prezidan sa. Tout kalite, depi yon bagay pa bon, se avè m li sanble. Bon, m reziye m, ou wè do m li piti, bon l laj. Tout sa k pa bon, afè kouran an menm bon. Nou tande m yè. Lè m pran desizyon pou met kouran nan peyi sa a, tout nèg yo konnen se pou tout bon nan wout m pwale a. Tout nèg yo. Tout nèg yo te wè klè kote m pwale. E poutan, yo bare zye moun yo pou fè moun yo konnen prezidan an se manti l ap fè, pa gen okenn kouran l ka mete vre. E yo tout konnen kouran mete deja. Lè y ap di yo pa ka mete kouran. Men se yon jan fò yo te gentan jete m kòm prezidan paske se konsa bagay la fèt. Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay.